Vous êtes sur l'antenne de l'Unité, la radio du monde entier. Depuis le 25 mars 2009, Maranatha FM est tout près de vous. Nou salye tout frè e sè nou yo k ap koute nou partou dans le monde. Nou salye tout Izrayelit reveye yo, pèp ayisyen an jeneral. Nou salye w, Radyo Tele Maranatha FM, li antre lakay ou aprè midi a nan yon lòt emisyon ankò, kote nou vini pou nou ankouraje moun ki vle reveye pou le royaume éternel de notre Créateur. Chak pèp genyen dye pa yo, men nou menm, nou gen Dye pa nou, ki revele nan Detewonòm 28, malgre gen anpil moun pa dakò avèk li, anpil moun pa kwè sa, yo pa dakò l, ou pa ka rele yo Izrayelit, se Ayisyen yo ye. Antouka, m panse yon moun ki poze san l byen pou l li antre lè liy e pou l mande Kreyatè a pouvwa Sentespri l pou l fè l konprann sa l li nan Bib la, m kwè si w byen konn li Detewonòm 28 di w ki pèp ou ye, li idantifye w wi. Chak pèp gen Dye pa l. Men ou gen Dye pa w, ki se Kreyatè a. E pa bliye, Kreyatè a di, nou pa konn non l, nou pa konn non pitit li. Pwovèb 34. Nan Pwovèb 30 vèsè 4, w ap wè li poze kesyon, li di, ou pa konn non l, ou pa konn non pitit li. Ebyen, si non an te aladriv, li pa t ap di sa. Bon, men Moyiz, wi, lè l t ap voye Moyiz kot pèp li a, Moyiz te mande l ki moun pou l di ki voye l, lè l rive kot pèp la. Li revele non an a Moyiz nan Egzòd 3, 14. Li di w pa konn non l, ou pa konn non pitit li a. Pwovèb 30, vèsè 4. Moyiz non pli pa t konn ki moun pou l te di ki te voye l. Li bay non an, li revele li nan Egzòd 3, 14 la. E Detewonòm 28 pwouve w ki pèp ou ye, ou di w pa dakò l. Amwenske w pa konn li. Men depi w konn li, e w byen poze san w, w ap wè, chapit sa a, li idantifye w ki pèp ou ye, frè m oubyen sè m, ki pa dakò a. M konnen nou se yon bann moun ki renmen Bondye, men ki pa kwè nan pawòl li. Nou renmen Bondye, wi. Nou renmen te ale legliz nou. Men nou pa kwè nan pawòl Kreyatè a. Depi yo ba w pawòl Kreyatè a, kò nou pouse lontan. Ou pa kwè l. Etan done Bib la nan men w oubyen li anba bra w, ou pral legliz avè l. Menm lè swa ou li li, oubyen ou pa li l, men l nan men w kanmenm oubyen l anba bra w. Ou tèlman pote l twòp, kounye a yo ba w pote l sou telefòn ou. Ou wè. Ou plis renmen pote Bib la ke pote pawòl Kreyatè a nan kè w. Se yon pèp konsa nou ye, mwen avè w. Yon pèp konsa nou ye. Men, pa bliye, li di priye l nan non l. Si w pa priye l nan non li, se lòt fo dye ou pral priye. Sètadi priyè w la, se yon priyè abominab li ye. Li di nan Pwovèb 28 vèsè 9, si w pa obeyi avèk pawòl mwen, lwa mwen yo avèk kòmandman m yo, priyè w ap fè a, se yon abominab. Se pa mwen ki di l. Wè, avantaj nou genyen, nou p ap vin preche pyès moun la de relijyon. E se relijyon ki mete nou kote nou ye a, nou menm pèp ayisyen sitou. E se relijyon ki mete mond la an jeneral nan pozisyon l ye jodi a. Ou wè lèzòm gen pouvwa pou l lòk mond lan. E tout sa yo te deja ekri deja. Men piske yo pa ba nou pawòl la okonplè, se lènmi nou yo ki ba nou li. Sa fè, kou yo rive sou nou, nou pa menm konnen. Nou pa menm konnen, nou pa teni kont de anyen. M sonje m te nan liy de travay avèk plizyè moun nan gwoup, nan yon liy, n ap tann lè pou nou pontche, pou n al kòmanse travay. E m te vle fè yon levanjil pase, m ap mande moun yo, èske lè n al legliz, nou konn rete devan pòt la ap tann lè a konsa? Gen yon sèvant, m kwè se yon madan pastè wi, ki te nan liy lan tou. O, mwen pastè, o, ki kote w al legliz? W ap poze kesyon sa a. Li koupe levanjil la m ta pral bay la avèk moun, rès moun yo pou jou jodi a. Se te an desanm 2019 sot pase a. M di antouka, m byen regrèt ou pale de ki kote m al legliz. Men, m panse nan 2 zan ankò, fò w di m kisa w ap fè a legliz la wi. Se te an desanm. Jodi a nou 28 avril. Desanm, janvye, fevriye, mas, avril. 4 mwa. Sètadi nan 2 zan m te bay la, sètadi gen 4 mwa ki sot ladan l. Sètadi nan 20 mwa ankò pou l di m kisa l ap fè a legliz la. E voup, an mas, pòt legliz yo siyale fème. M pa di fème non, se yon siyal li ye. Paske sa k ap vin dèyè yo pi rèd toujou. Y ap pi rèd toujou. Anfèt, nou pa vin preche moun de pyès relijyon. M sonje lè m vin nan zòn sa a, anpil moun panse m t ap vin fè legliz nan zòn nan. M di yo non. Anpil lidè poze m kesyon, m di non. M pa vin fè legliz nan zòn nan non. M sèlman vini nan zòn nan, m genyen Asanble Maranatha du Dernier Temps ke nou dirije nan Gonayiv. Si yon moun wè yon fenèt pou asanble a, w a montre m fenèt la, o pwofi de asanble a. Men, nou te lanse Radyo Tele Maranatha FM nan Gonayiv. Se nan menm ane a m vini la a, m pa t gen nan yon staff k ap travay. M mache nan anviwon 16 legliz ki te nan zòn nan. M di a ede m priye pou ke m ka konekte radyo a sou entènèt avèk sa nou genyen ki Gonayiv sou emetè, pou nou ka preche levanjil la. Si m gen yon lidè ki dakò nou kolabore, nou ka preche levanjil la ansanm. Men sinon, m pral chita dèyè nèt, m pral plake do m dèyè nèt pou m ka gade sa moun ap fè devan, sa lòt lidè yo ap fè devan. M kenbe mo a, jous jodi a, nou nan 2020. Men, nan chak kote yo rele m pou m fè ti etid bagay sa yo, tèt fidèl yo fèt menm jan avèk legliz yo. Sètadi yo toujou gen kòn yo pouse kont sa n ap di ki se verite. An pansan se legliz m ap chache moun pou m fè legliz. Menm lè m fè anons, ap fè rasanbleman pou òganizasyon ODSH ke nou dirije, ki se Òganizasyon pou le Développement Socio-Économique d'Haïti, yo panse kwè se moun m ap rasanble pou legliz. M di yo non. Paske moun ki fè legliz yo, se leve yo leve yon jou yo fè legliz. Mwen m te ka fè l tou. E fè legliz la, ki sa l ye? Se chache 4 oubyen 7 moun ki ka peye byen, epi sa w tande a, depi gen 4 ou 7 moun ki ka peye bil yon bilding, annik yo chache yon kote yo fè legliz. M di mwen, m pa pi egare pase lòt yo, m te ka chache 4 oubyen 5, 6, 7 moun tou, epi m t ap avanse. Men non! M gon bagay pwòp m vle fè. Lè w chache 4, 5, 6, 7 moun sa yo, yo gen yon lwa de veto sou asanble a, se swivan jan yo vle ou fonksyone. E jan sa pou fonksyone nan asanble a. Lè ou pa genyen monopòl lapawòl pou bay. E mwen m pa sèvi konsa. Sa ki ekri nan Bib la, se m bay li pur et simple. Selon le Créateur. E se nan rezon sa ki fè nou rete senp. Men, lè m resevwa filyè revèy sa, m te vle reyini lidè yo pou m te ka ba yo filyè a, afen ke pou yo te kapab abòde revèy la avèk asanble yo, nan yon sans pou ke asanble yo pa fouvwaye nan men yo, Yo riposte. Yo di m pa gen legliz nan zòn nan, m pa ka reyini pastè. Pa gen pwoblèm, paske verite fòk li sòti. E lè verite a sòti, ou pa ka kenbe l. E se rezon sa jodi a, ou wè gen anpil moun ap pouse kòn yo la. M regrèt sa. Ou konn sa Kreyatè a di? Nan menm chapit revèy sa, zosman deseche a, Ezekyèl 37, li di moun yo, se pou yo reveye yo e pou yo sòti nan tonm yo. Tonm yo, ou konn kisa ki tonm lan? Direksyon ke lidè yo bay legliz la jodi a, Kreyatè a trete yo tonm. Ou pa t menm ko menm konnen si w t ap vin fè legliz non, ou pa t ko menm nan vant. Bagay ki pwofetize lontan anpil syèk pase, li gentan konnen ou pral nan somèy, li konnen ou pral responsab asanble, jis pou fè l devni tonm devan w. Ou wè jis ki kote pwofesi sa soti? Ezekyèl 37 la, ke relijyon an ba nou anpil entèpretasyon kontrè avèk lapawòl di Kreyatè. Li di, M ap reveye pèp mwen an nan fen tan an, epi pou l soti anba tonm yo, pou l fòme yon ame nonbrez e trè nonbrez. Ezekyèl 37. Sètadi, kounye a, m pa konn kijan w pral fè pou kenbe bann mò sa yo ki te devan w lan, ke ou pa t menm ka ba l verite a, paske bay verite a pa t ko nan ran pa w. E se kounye a, nan dènye tan sa a, verite, revèy la eklate, sètadi ou menm si w pa dakò revèy la, ou se yon mò ki anba yon tonm, ki plen zosman devan w anndan tonm lan. Men Kreyatè a, nan pouvwa li, li di nan fen tan an, m ap soufle souf mwen ankò pou m reveye zosman sa yo, pou m ba yo vi ankò, pou m ba yo chè, pou m ba yo nè, e pou yo kanpe sou pye yo. Ebyen, lè yon moun, ou te kouche sou kabann ou ap dòmi, lè w reveye, tèlman gen travay k ap tann ou, ou pa ka toujou rete kouche sou kabann nan. Ou oblije mete pye w atè. Menm jan l ekri nan Ezekyèl 37 la, w ap met pye w atè pou fòme yon grand ame, e yon ame nonbrez pou Kreyatè a. E konsa l ye wi. Kounye a ou menm, si w reveye, ou ka kenbe zosman sa yo ki pral reveye nan mòn nan tou wi. Men, si w pa reveye, w ap goumen kont revèy la, ki se verite absoli di Kreyatè, ebyen, bann moun ki devan w yo, ou panse ou ka kenbe pou tout tan devan w nan la? Ebyen, se talò, ou pral pèdi yo. Paske, imedyatman Kreyatè a soufle souf de vi sou yo, yo reveye, yo p ap vle ret nan tonm yo ankò. Ou konn kisa l di nan Jowèl 3, vèsè 5? Li di pèp li a, pèp Izrayèl, ke yo te fè dispèse soti ann Izrayèl, ki mennen nou jous ann Amerik, patou dan lemond la, li gaye nou an. Li di, nou se ajan e lò presye ke ènmi an pran vin mete nan tonm, nan tanp zidòl yo. E pa mwen m di l. E pa mwen ki di l. Ban m rasire w sa. Mwen asanble Maranatha du dernier temps ke m di w m dirije Gonayiv la. Ou konn sa k te pase? Jiyè 2018, m te ale nan aktivite misyonè ann Ayiti, nan Gonayiv, apre nou fin fè yon toune misyonè. Ebyen, asanble a ap mal mache sou yon moun ki te nan tèt asanble a. N ap kòde pa bò isi e asanble a laba ap dekòde, nou te kanpe sèvis dimanch maten yo jiska nouvèl òd. Anpil moun panse kwè se legliz la nou te fèmen, nou di non. Okontrè, nou te di manm ki vle rete nan kontèks ke nou vle bay pawòl verite a, nou gen yon gwoup de priyè ke nou fòme nan kominote a, ki se santinèl de levanjil, nou di moun ki dakò rete sou lobedyans Maranatha du dernier temps, ya pèsevere nan gwoup santinèl ki fè priyè lendi maten, mèkredi maten, vandredi maten. E se lè nou konsakre nou nan lapriyè e nou aksepte reyon revèy la penetre nou, nou vin konnen se pa t volonte pa nou nou te ye, se volonte Kreyatè a. Paske li di, se setyèm jou a nou dwe mete a dispozisyon pou nou adore l. Se setyèm jou a. Sa fè ou menm jodi a k ap fè rebèl, ki kenbe ti premye jou w, an pansan si w lage l, ya rele w advantis. Setyèm jou a pa t kreye pou yon ti gwoup moun non. E sa ki fè nou di w nou pa vin preche w ni katolik, ni batis, ni advantis, ni temwen de Jewova, ni mòmon, ni pannkotis, ni nazareyen, ni metodis, ni branamis, ni episkopalyen, ni franmason, ni boudis, ni krisyanis, ni lougawou, ni bizango, nou pa vin preche w sa yo menm non. Nou vin preche w la parole du Créateur. Antanke pèp, pèp Kreyatè a, asavwa pèp Izrayèl, pou soti nan legliz Babilòn nan, pou rete atache nan legliz ke Mesi a te vin bay san l pou li a. Legliz ki pral restore nan wayòm etènèl de notre Créateur. Se legliz sa a li vle pou ye ladan l. Sètadi, w ap sòti nan tonm yo, nan legliz Babilòn nan, e pou vini nan legliz Kreyatè a, asavwa nan wayòm li an, pou fòme ame pwisant li an. Se sa l ye wi. Jodi a ou wè tout moun fou sou entènèt la. Y ap bat pou yo kenbe legliz. Ou ka kenbe li? Bon l ekri blan sur nwa, nwa sur blan nan Bib la. Tonm yo, Babilòn nan ap tonbe. Tout rejim, rejim k ap mennen mond lan ki ba w legliz ou ye jodi a, w ap layite a. Al gade byen pou mwen. Al gade, gade, gade Apokalips 12 e Apokalips 17. De chapit nan Apokalips. W a gade pou wè legliz ki nan monn w ap dirije a, oubyen tou nan legliz ou ye w ap pèsevere a, kiyès nan de legliz sa yo ou ye ou menm, pèsonèlman. Anfèt, m pa vle kenbe videyo a pou l twò long, paske m konnen nou gon pa renmen koute bagay long, nou pa gen pwoblèm gade yon epizòd, yon bagay fim pou nenpòt 3 zèdtan. Men, yon verite ki ka mennen w nan wayòm Kreyatè a, verite sa a, li toujou souvan twò long pou ou. Ou p ap pèdi tan pou li, li twò long. Se sa ki fè nou oblije ap koupe kout pou ke nou pa kenbe videyo a twò long. Anfèt, ofiramezi, n a va ba ou ti kal nan verite di dènye tan sa. Verite dènye tan an, li boule, li pike, li amè, li sale, li sikre. Anfèt, nou swete ou kenbe pawòl Kreyatè a, rimine li nan lavi w, afin ke ou ka pote siksè, pou ou ka gen lavi, e lavi Depuis le 25 mars ki p ap janm fini. 2009, Maranatha FM est tout près de vous. Vous êtes sur l'antenne de l'unité, la radio du monde entier. À bon entendeur, salut. À très bientôt pou yon lòt videyo.